Nou di Agolisa k Badja nan lakou kay Ago, sekrè vodou. Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Ebyen, jodi a, nou pral ba ou yon resèt pou w kapab konbat kowonaviris. Ou kapab pran li kòm prevansyon, ou kapab pran li kòm tretman si w deja atake. Ebyen, nou wè maladi a, li retounen ap fè laraj. Moun kontinye ap mouri anba maladi sa. E li vin pi danje. Ebyen, pou nou menm ki se pitit Ginen, nou menm ki di nou se vodouvi, ebyen, men resèt sa a mwen pral ba nou, alòs li bon pou tout moun. Ke ou vodouvi ou pa, se lavi w ap sove, resèt sa a, li bon pou ou. Ebyen, maladi a, li gen 2 faz ladan l. 2 faz ki pi danje. Se twoub respirasyon an epi fyèv la. Fyèv la li menm ki pral ba w kò kraze a. Ebyen, pou w jere kesyon twoub respirasyon an, men sa w ap fè. W ap pran zonyon. Sa pral depann de kantite ou vle fè a. Ou ka pran yon zonyon oubyen ou ka pran yon moso zonyon. Oke. Ou pran moso zonyon an si w ap fè yon ti kras. W ap pran pwawo, men w ap pran bouda pwawo a, ki se pati blanch lan. Oke. Sa yo rele powo. Oke. W ap pran yon ti pèsi, yon ti ponyen pèsi. Oke, yon ti pake yo. Epi, w ap mete l nan yon blenndè, yo rele li miksè. W ap mete ti kleren ladan li, epi w ap blennde yo ansanm, epi w ap bwè li pou w jere twoub respirasyon an. Nan dezyèm faz la, ki se fyèv la, pou w jere sa, w ap pran yon grenn miskad, tou depann de kantite w ap fè a, ou ka pran yon moso, oke, w ap graje li, ou mete l nan yon tas. W ap pran enpe kanèl, ou pile, ou mete nan tas la tou. Epi w ap pran siwo myèl, ou mete nan tas la. Epi ou pral pran yon ti dlo. W ap bouyi dlo sa, lè l fin byen bouyi, epi ou pral pran dlo sa, ou mete nan tas la, epi ou pran yon kouvèti, ou bouche tas la, ou kouvri tas la, ou kite l fè 10 minit kouvri. Oke, aprè 10 minit, ou mèt bwè sa a. Se konsa w ap kwape maladi sa ki rele kowonaviris. Ebyen, pa kenbe resèt sa pou ou menm sèl. Sove lavi lòt moun yo, menm jan m pataje avè nou jounen jodi a. Pa bliye kòmante epi like videyo a si ou te renmen l.